Depi lè m te fenk rankontre w la, lespri mwen se sou ou l fikse san rete. Depi lè m te fin pale avè w la, dènye mo w te di m yo ret grave nan. Hey, sa k ap fèt cheri, kòman bagay yo ye? Ah, mwen la. Ou wè m vin la menm yon ti bizou pa fè pou mwen menm? Ou pa merite bizou. Pandan w ap pale la chèche m vin chèche w pou nou sòti wi. Ah, epi depi maten m chita la, ebyen m poko benyen, bon m al fè yon ti benyen. Ebyen ok, fè vit m ap tann ou. Ah, m p ap gentan benyen, m ap gen fè yon pantalon sou mwen konsa. M ap gentan ok. Woy! Gade yon lè fè. Cheri ann ale kote w toujou m konnen w di yon pantalon w ap mete. Fè vit! Yeah. Yeah, cheri, kòman w ye? Ou anfòm? Ay, m anfòm, anfòm. Mete maron w mete maron w tou. Ah bon, ansanm n ap sòti. Mwen mete pou nou fè yon ti amoni. Ebyen, ann ale non. Ah, ok. Ah, m pa bezwen met chenn, m pa bezwen met chenn. Ou pa pran bous non? Non, m pa bezwen bous la. Poukisa? Ah, bous la gen règleman sou li. Se jous vandredi m ka manyen bous la paske li gon lajan ladan. Se yon lajan règleman li ye, m pa ka manyen l. Nenpòt moun ki manyen l avan vandredi w ap mouri. M pa ka manyen l. Kòman règleman? Yeah, li gon règleman ladan, kòb ki ladan l lan, se aprè 8 jou moun ka sèvi avè l. Paske si yon moun sèvi avè l avan 8 jou, l ap mouri. Kote w jwenn règleman sa a? Yeah, se moun ki ban m bous la k ban m règleman. Paske si yon moun sèvi avè l avan 8 jou, moun ap mouri. Ok. E si yon moun manyen? Depi yon moun manyen l ap mouri? Nenpòt moun ki manyen l ap mouri, sa fè w wè m pa vle manyen l. M kite la, gen 8 jou, gen 5 jou la, se jou m ap ka manyen l. M p ap sèvi avè l, m p ap sèvi ak lajan ki ladan l lan deja. N ale non. Yon ti wap. Oh. Yeah, se sa m di w. Depi moun sèvi avè l avan 8 jou, l ap mouri, n ale. Sa w ap fè konsa? M fin di moun ap soti, sa w ap fè konsa? Oh no! Ou fin di m ap soti, ann ale. Kisa k pase? Men w te manyen bous la? Ou te pran kòb ladan? Sa se ou k konnen ak bous ou. Pase mwen pou mwen ye, wè gen tan sa la m pa janm manyen. Li gen kòb la ladan m pa janm manyen. Sa w al fè ladan w ap manyen? Kounya la, w ap mouri pou je w. Si w pa bezwen mouri kounya, se padon pou mande l. Sa vle di? W ap mande l padon, se ou k pran lajan ladan, w ap mande l padon, w mete l nan lajan kote li ye a. W ap met lajan kote li a, mande l padon. Pase m pa konnen yon bous la, ou wè m pa janm manyen l. Si m t ap manyen l depi w vini an, wè m t ap manyen l. Ou wè pa la m pa janm manyen l. Kounya se ou k ap mande bous la padon. Fè vit, fè vit. Fè vit pou n ale, fè vit pou n ale. Men fò n ale, sa k te di w manyen bous la? Se sa k ap rive nou wi. On 2 minit m fè la, m may pran bagay, may mete yon pantalon sou mwen, ou gentan foure men nan. Kite m mande bous la padon. May pran bagay, ou gentan vòlè lajan moun. Ann ale fè vit non.